Bonjou, bonjou, bonswa e byenveni yon lòt fwa ankò sou chanèl la. Pa bliye abòne chanèl la, pataje l nan pil lòt gwoup e voye l ba lò anpil zanmi pou chanèl la kab rive pi lwen. Paske nou bezwen anpil moun kapab swiv chanèl la. Se sa k fè nou menm, tout pati nou jwenn yo, nou toujou pataje yo ansanm avè w. Pa bliye abòne epi pataje. Nan videyo sa nan vin moutre w la yon seramik ki leve nan yon kay. Bon, nou fè plizyè videyo sou sa. E men la nou vin moutre w kòman w kapab idantifye konbyen grenn seramik ki leve nan kay la. E men kòman seramik la leve. Gade foto sa pou nou wè. E seramik la men kòman li leve. Wè la? Wè jan li parèt la, li leve. Nèg la di w van rantre anba seramik la. Wè jan li leve? Li leve anpil. E pou nou kapab wè konbyen grenn seramik ki leve, ki gen pwoblèm, n ap pral itilize yon bale. Bale sa a, n ap pral frape l nan 4 pwent seramik yo. Tout kote nou wè k ap fè boum, boum yo. Paske n ap wè yon son diferan. An nou gade son sa pou nou wè. Son sa vle di, grenn sa tou, li pa bon. Si nou kontinye nan lòt pwent yo tou, n ap fè menm travay la. N ap kapab wè konbyen grenn seramik ki gen pwoblèm nan kay la. E le pli souvan nou fè videyo sa yo an kreyòl e nou fè yo tou an espanyòl. Alò ke ou menm ki ta va tonbe sou videyo sa yo an kreyòl oubyen an kreyòl ou espanyòl, si w tonbe nan sa espanyòl la, ou sa Ayiti w ap viv, nou gen tou an kreyòl, ou kapab al tande sa nou fè an kreyòl yo. Ou konprann? E anndan la, nou se, nou nan yon chanm kay anndan la. Nou wè la, nou se yon chanm kay li ye. Yon chanm kay yo rele nou pou nou kapab vin verifye travay la. Nou kapab vin verifye pou nou wè kòman nou kapab rezoud pwoblèm sa a. Ebyen nou se devwa nou, nou vin gade seramik la, nou vin wè kòman nou kapab rezoud pwoblèm nan. Men, e sa moun nan te panse a, e pa sa ke li ye. Moun nan te di nou se sèl 5 grenn seramik ki gen pwoblèm, men nou menm lè nou gade, nou wè plis ke lamitan, plis ke mitan nan seramik la gen pwoblèm. E seramik sa se yon move seramik ke li ye. Seramik sa rele porcelana. Porcelane. E an espanyòl yo rele l porcelanato. Li se yon seramik, depi yon grenn gen pwoblèm, van rantre anba lòt yo, tout ka bay pwoblèm nan. Alò ke anpil fwa, nou konn vle, nou konn ranje yon pati ladan l. Men li enpòtan pou nou ta va ranje tout seramik la nèt. Ou konprann? E gade la pou wè. Pandan ke nou gen bale a nan men nou, n ap gade. E gen kote nou jwenn pwent yo. Wè? Pwent sa poko gen pwoblèm. Men la, deja gen pwoblèm. Alò ke si w ap gade son an, w ap wè son an diferan. Wè? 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 W ap wè son an, li vrèman parèt diferan. Alò ke ou menm ki yon bòs oubyen ki yon elèv, ou dwe kapab idantifye sa. Men nou menm, rèv nou se pataje sa pou ou. Paske ou kapab nan yon lekòl, Ayiti oubyen nenpòt kote, yo ka moutre w yon pakèt travay vre, men yo ka pa moutre w pati sa. E lè se bòs ke w ye oubyen se yon elèv, ou dwe konn tout pati. Paske gen anpil nèg ki nan lekòl, yo sèlman moutre nèg la poze yon grenn seramik, fè chema, anpil chema. Men yo pa janm moutre nèg la pwoblèm sa yo, lè ke l rive nan pwoblèm sa yo, kòman pou l kapab rezoud pwoblèm sa yo. Pwoblèm sa yo la, nou menm, nou pa vin moutre w dirèkteman jan pou rezoud yo. Paske nou menm nou, n ap ba w yon ide, nou gen lekòl tou. Ou ka vin nan lekòl la si w vle. Men la, nan videyo sa, n ap ba w yon ide pou lè w jwenn travay sa yo, kòman ou kapab fè yo. Men pa bliye, ou kab jwenn diferan, ou ka rive nan diferan kote, pwoblèm yo kapab diferan. Tout p ap menm jan. Men, avèk bale sa a, se avè youn konsa ou kapab idantifye pwoblèm yo. Se avè l ou kapab idantifye pwoblèm yo nan travay la. Ou konprann frè m? Alò ke, e kè m di nou li enpòtan pou nou toujou aktive, e pataje videyo sa yo, abòne yo, voye yo ba zanmi, voye yo nan pil gwoup. Paske si nou jwenn yon gwoup moun ki dakò pou nou lekòl, n ap fè l avè yo. Nou te Ayiti, nou pral fè videyo kote nou te Ayiti, nou t ap travay avèk yon gwoup Ayiti, nan yon kay Ayiti, men se nan pati blòk nou te travay Ayiti. E n ap gade la, nou wè se anndan chanm kay ke m ye. Men douch kay la. E men douch kay la. Konprann? Yo rele nou pou nou vin rezoud pwoblèm sa. Nou menm nou vin rezoud li. Men nou deside fè yon ti pataje videyo sa ansanm avè w. E la se seramik la. Ou wè seramik la la? Men li, wè, gade byen pou wè. Ou wè jan li ye la, wè? Men li. Tout van rantre anba l nèt. Bon, èske seramik sa te mal poze? Se yon kesyon m ap poze nou ki nan lekòl la. Wi, m konn anpil nan nou ap pral di li te mal poze, oubyen gen bagay ki pase ki fè sa pwoblèm sa prezante. Bon, m ap di nou byen, li pa dirèkteman te mal poze. Paske mwen menm ke m vin la, m poko wè anyen ki pwouve m ke li te mal poze. Sèl sa m wè ke l leve. Lè ke l leve konsa, gen anpil rezon k kapab fè l leve. Èske mal poze a se youn nan yo tou? Wi, mal poze a se youn nan yo tou. Yon seramik ki mal poze, sitou pou fòm seramik sa yo, li ka prezante pwoblèm sa. E, bon, m vle wè si n ap gade chanèl la, tout bon vre. Ben 100 elèv, oubyen nèg k ap swiv chanèl yo, yo kapab ban m ide pa yo, kisa yo panse. Mwen menm tou, m ap ba nou lòt ide tou, wi. Men nan kòmantè yo, nou ka kite kòmantè nou pou mwen. Paske nan menm videyo sa a, m pral tounen avè l ankò. Pou m kapab vin ba nou repons la. M te fè yon videyo sou sa deja, men nou poko te fin pale de li. Men, m ba nou premye ide a la, pou nou ka verifye konbyen grenn ki leve. Konbyen grenn ki gen pwoblèm ak bale sa a. Dezyèm pwen ke m ba nou ankò, nou a seramik sa a, lè ke l gen pwoblèm sa yo, yon egzanp, si chanm sa a gen 15 mèt, nou deja gen 10 mèt ki gen pwoblèm nan, pito nou retire tout nèt olye ke n ap pral travay nan yon pati pou nou kite yon pati. Paske si ou kite yon pati, lòt pati a kapab gate tou. Ou konprann? Alò ke zanmi m yo, e tout sa m te pote pou nou nan videyo sa a. Pa bliye abòne, pataje l, voye l nan pil gwoup pou mwen. Rèv nou, se pataje tout konesans nou gen ansanm avè w. N ap tounen ankò nan yon lòt videyo ansanm avè w ankò trè byento. Enbyen frè m yo, oke, se yon plezi n a prale.